enpòtan m pran, m pran nan enpòtan m pran nan peyi sa, m pran, m pran, m pran. Mezanmi, sèl ti frè a m genyen wi. Pè Konjo! Pè Konjo! Pè Konjo! Pè Konjo! Pè Konjo! Ou twò gou, bon, m pale w se pou pit ou konsa. Wi, Pè Konjo! Ou ti nan granmoun ou pa kite gouman. Pè Konjo! An pa sak kon gason. Mezanmi. Pè Konjo! Wi, mezanmi oh. Pè Konjo! M t ap mouri. M t ap mouri, Pè Konjo. M t ap mouri, Pè Konjo! Fè nan manke kaka, wi. Pè Konjo, Pè Konjo. Hey, Pè Konjo. M t ap mouri, Pè Konjo. Se! Pè Konjo, Bondye fè m te gen kòm frè, Pè Konjo. Se, Pè Konjo. Manke kaka. Se Bondye fè m te vin atikile sa. Manke kaka, Pè Konjo. Ou t ap kaka, wi. Manke kaka. Men fò n kontinye travay la, wi. Mèsi Bondye, Pè Konjo. Ou te la nan jaden an. Bon. Sa genlè se fyèl li, wi. San wi, Pè Konjo, ou pa wè san. San ye, Pè Konjo. M santi gòj an, m santi, fò di m santi gòj an vle bay. Pè Konjo, chita, talè chita. Nòtrejou, Pè Konjo, menm si w sot delivre m la, Pè Konjo. Gon derespektan fèt. Ti demwazèl anba, e pote m plent pou ou. Paske se ou gran frè an m. Se ou pou yo ta plante plent pou ou. Ti dam nan di nòtrejou, w ale, w ay mande, w ay mande, kòman bagay la. W ay mande, e, kòman yo di sa? Fi. W ay mande fi. Li pa di w anyen ankò. Se ou menm. Li pa di w anyen ankò. Pè Kandjo. Pè Kandjo. Jou yo koupe tèt ou, Pè Kandjo. Mwen m pa konn anyen. Yon sèl pitit fi a m genyen, pitan, pitan li fè de pitit. Gen youn m rekonèt, gen youn m pa rekonèt. Sa a Pè Kandjo, e, kisa k fi a menm? Bon. Pwochèn fwa m ap fout yon kout rach, m tou retire sa k anndan w lan nèt. Pè Kandjo, ann fin travay. Radòt. An nou fin travay? Pè Kandjo, m t ap mouri, Pè Kandjo. Pè Kandjo, m t ap mouri. M t ap mouri, Pè Kandjo. Nan peyi nasyon an, anba l bon, anba l bon, anba l bon. Anba l bon, anba l bon, anba l bon. Pè Kandjo. Wè manmzèl la, yon jèn ti dam wi, 17 an. Pè Kandjo gen. Met pou li. Pè Kandjo, e. Gason. E, gòj ou gwo. Ou gen kè ou vale tout gwosè bay pe sa m wè w fè a. Pè Kandjo, sa k fin manke lanmò pou mwen. Mwen, de grenn je m tounen nan bouda tèt mwen. Radòt. Ah, ti dam lan gen kè l pote plent pou mwen. Li gen chans. Pè Kandjo, sa son, sa, m pa t fout li 8 ke a, m te fè 7, mwen m manke kaka, m kanpe. Men se espre w te fè, se espre w te fè, se espre w te fè. Radòt. Se espre w te fè, se espre w te fè. Se ou k ti frè m, mwen k gran frè, mwen k ti frè w, se ou pou yo ta pot plent pou mwen. Kounye a se mwen y ap vin pot plent pou ou. Sa se. M ap pete fyèl li. Sa se derespektan. M ap pete fyèl li. Sa se derespektan. Pè Kandjo. Li fè yon lè wi, Pè Kandjo. Ah, gason. Li fè yon lè pou n ale. Pou ale. Li fè yon lè. Pè Kandjo, fò n ale. Pran kou, pran kou. Non, non, Pè Kandjo, m santi m rann pen an. Anba l bon, anlè l bon. Gen kote l mouye. Anba l bon, anlè l bon. Pè Kandjo! Sou mizik isi tèlman feeling. Ann ale, Pè Kandjo. Ah, ou pa wè mouvman an non. Eh, ann ale, ann ale, Pè Kandjo. Pè Kandjo, m t ap mouri. Mache, Pè Kandjo. Ou sou. Ou chak jou ou sou. Mache. Anba l bon, anlè l bon. Ki kote l mouye? Anba l bon, anlè l bon. Anmwey, Pè Kandjo. Mwen menm m pa konnen kisa jenn fanm sa ap regle isit sa. Chak jou m pa la madanm mwen gade eta move kay. Humm. Mwen fout pran kout bale kanmenm. Chérie! Men wi. Kote sitwon nan? Gade sou kwafez la wap wè l anndan. Ah ok chérie, dakò mwen tousuit. Medjine! Medjine! Vin pale w. Vin pale w jenn fanm. Fanm sa m pa konprann li. Ak jenn fanm nan anndan vye kay avèk yon moun. Chak jou m ba l nan lari vye eta kay la gade pousyè anndan kay. Medjine vin pale w. Sa kout bal. Tann li vini an. Ankò kisa l ap regle. Li okipe manmi la, vini la. Kòman w okipe a tande? Li nan douch. Humm. pale mwen di nou. Vini. Jenn fanm, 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 manman kochon. Jenn fanm, Jenn fanm, gade, gade pousyè, gade pousyè, jenn fanm, manman kochon. Soti la! Soti la! Sa sa yo ye, sa sa yo ye? Sa sa yo ye? Retire w la, retire w la. Manman kochon. Soti la ban mwen non. Cheri, pa ba li ankò, granma fi sa pa ba li ankò. Manman kochon. Se pa manje non. Gade, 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 Pè Kòdyo. Wè moso tè sa. Moso tè sa fè bon pa nwa wi. E pa gason gason. Bon pa nwa, gade, gade, gade. Ki gen angrè. Sa gen angrè. Pè Kòdyo, mete galon an la. La, isi, ah, isi. Ok. Mete. Se ou. Se, Pè Kòdyo, vre la sa. Mwen ta fè omwen on 20 sak chabon wi. 20 sak, ou pa pale de 60 sak. Mesye, Ou konnen gason. Lontan, e n ap, ou konnen, depi lontan nou gen ti chante nou konn chante. Travay wòch la, woule wòch la, Senyè pa wè kote pou mwen kase. Ey, fout, ey! Woule wòch la. Men, men, Pè Kòdyo, men. Twa. Chat sa menm menm menm. Ou pa janm fè anpi ti rasin nan eta sa. Sa bon wi. Pè Kòdyo pran bwa sa yo. Bon chabon. Pè Kòdyo. Wi. Pran bwa sa yo mete yo anba. Se anba nan. Ranje kò w. Ranje kò w. Ranje kò w. Ranje kò w mwen di w. Ranje kò w. Ranje kò w. Mwen ka antre nan radòt. Ede m Pè Kòdyo. L ap manke touye w wi. Kote w pa ka gen pou kenbe la, nan radòt. Bwa sa yo lou. Ok. Kote, kote. Pè Kòdyo, leve mwen. Woule wòch la. Woule. Sa bèl. Granm maten sa cheri te ka bat met chenn la pou travay. Cheri gade, cheri gade. Epi depi lè l te piti e konsa w te gentan ale. Cheri ou konn sa k gen avè w? Ou sitirè met chenn anndan kay la. Non cheri granm maten sa. Ou sitirè nan kay la. Se konsa w te leve l ki fè li leve konsa. Mami e se nèg ki kale m nan wi vin la plis zanmi yo anndan wi kale m nan wi se mwen mwen ki vin kale m. Ou konnen se ou tifi kay la se ou pou fè tout bagay. Li menm li pa fè li pa janm di anyen non. Cheri gade eta anndan kay la cheri. Ebyen cheri depi piti e konsa w te leve. Lè l konn bouch ou konn ap fè travay pou ou. Cheri men se ti fi li ye, e ti fi li ye, e ti fi kap leve li ye. Non men fò pale avèk Edjine tou. Mwen menm m pa konn si Edjine chak jou m nan lari a m fatige Cheri jan bagay la ye la m konnen pa tande jodi a la menm kijan bagay la ye la pi bèl. Bon banm di w e. M te rele kouzin mwen an, li te aksepte a desizyon m nan. Ah bon, kouzin nan aksepte pa gen pwoblèm non. Men bebe. Sa w gen la? Kòb mwen twò piti pou m tcheke bouko m nan men. Konbyen kòb ou manke la? Ma chérie m manke 3000. Pran lòt kòb la nan kòfrefò a epi tou w ap pran kòb la nan katab la, w pran kòb la epi tou w ap vin pran l bay bouko m nan. Sa w panse? Non monchè e pou kòm mwen nan ye cheri nap bal moso kòb lèl vini avèk moun yo sa nap fè nap bal moso kòb paske lèl ta desann de pou mwen konsa l te fèl nap bal moso kòb lèl vini nap bal rès kòb la e sa nap fè ou pa konprann. Men wap bal mwatye viktwa a lèl vini ou pa pran pou bal rès kòb lan. Ebyen ok sa nap fè la ou konnen sa de katon pou kòb lan m pa konnen pi mwen se ka nimero telefòn li m pral eseye rele Pou l ka ban m nimewo boukan nan, m ka pi. Men nan 4 ap jou mwen pran kòb la epi tou wap pran kòb wap pran kite rès la paske mwen gen bagay kay la mwen kite mache bagay kay la lè moun yo vini fòk yo manje fòk yo bwè fòk yo fè tout bagay bon rès kòb la m kite l pou ou ou konnen mawon an vre cheri. Ok cheri. Pa gen bagay pou Dakò. Ok pase pase bòn jounen. Bòn jounen cheri. M ap planifye tout bagay tande. Men Jim, Stanley, m ale wi. Pa fè dezòd, pa fè bouch manman nou long. Enben ok. Stanley! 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 Oh Jezi! Stanley vin pale w. Vin pale w. Stanley vin pale w! Ou pa te m tap rele w? Ou te gen ka san zòrèy mwen. Ou te gen ka san zòrèy ou kisa? Se moun m tap. te fè nou, m konnen nou soti nou wi menm. M pa konn se pandan m t ap jwe match la m te pran move gòl. Figi l. E ban m di w yon pawòl. E jan w wè boukan ki t al chache w a pa t ap vini mwen soti Ayiti a? Wi. Ou gen nimewo telefòn li? Wi, m gen nimewo l. M ap rele li, m ap kontakte l, m ap ekri l. Piske l ka al dèyè granmoun nan pou mwen, sa w panse? Ebyen w ap voye l dèyè yo? E se rele gad si w ap jwenn li. Se yon bon moun li ye tou, lè l te vini ansanm avè nou, m pa t pase mizè menm. Anben e sa k fè li menm mwen tcheke, ou te di mwen t pase mizè lè w t ap vini an, e sa k fè li menm tcheke, w pa konprann? Jis pou l ka al dèyè granmoun. Ou konnen moun nan kòmanse gen laj, si m al pran yon lòt moun ki pa gen pasyans, yo ka konprann yo ka mal jere yo konn. Alo, bonswa. Kòman w ye cheri m nan? Se Fidelito, e pa vre? Wi, ban m di w cheri, se madam ki te voye w al dèyè timoun pou li Ayiti a. Yon djòb mwen gen pou ou wi la. De moun, de moun k ap sòti Ayiti ki bezwen vini men se papa m yo ye, papa m avèk tonton m. Ou konnen, lè w t al dèyè Sunday pou mwen, lè l te vini, l t ap esplike m kòman l te vini trè byen, ou te pran ka li, paske m pa vle pran pe pòt moun, ou konnen moun ki pral dèyè a kòmanse rantre nan laj, si tankou l ta ap fè bagatèl ki pou pa maltrete yo, e pou sa m te vle rete an kontak ansanm avèk ou, pou m te ka mande w pou konbyen kòb w ap fè sa pou mwen. Enben, pa gen pwoblèm non, w ap ban m 20 000 pèso, m ap vin ansanm avèk yo pou ou. Oh! 20 000 pèso. Bon, lè w t al dèyè Sandley pou mwen an, e pou 5 000 pèso, kounye a w di m 20 000 pèso, mesye Fidelito. Non, madam, ekoute, men pou le moman la a, bagay yo vin difisil la, paske m pase ansanm avèk moun nan, kounye a, li pa osi fasil, moun nan menm kòm se moun pa m ou ye, m ka fè rediksyon pou ou, m ka fè sa pou ou, pou 18 000. Ah? Retire 2 000 pou ou. Ou pa pral avè w ap pote yo pou mwen pou 15 000 pèso? Bagay yo bèl difisil la, tankou jan ke m te di w la, bon, ou mèt ban m 16 000, m ap fè sa pou ou. Ah cheri m nan se 2 moun m ap ba ou cheri, m panse ke se kliyan mwen ye m ap toujou ba w moun toujou, ou konprann m ap toujou ba w moun, ou pa kapab peze m konsa, m ap ba w 15 000 pèso. Ebyen se youn nan rezon ki fè w wè m di w m ap fè l pou 16 000 pou ou wi, paske lè kòb la nan men w, e bay ou bay li, ou prèske bay li nan tchèk tou paske ou gen plizyè tchèk ou jwenn anvan an rive. Brèf, ebyen ok, pa gen pwoblèm, e m ap bay Sandley ba ou 10 000 pèso. M ap bay Sandley ba ou 10 000 pèso, lè w vini ak moun yo m ap ba ou 6 000 pèso a. Ou sonje menm moun ki te mennen Sandley ba ou a k ap vini ansanm avèk li an? Wi, m sonje l wi. Se menm moun sa a k ap mennen papa m ba ou a tout tonton m tou. Silvouplè cheri, m priye w an gras, pran swen yo pou mwen, ou konnen yo kòmanse rantre nan laj, si toutfwa w ta wè y ap fè bagatèl, pran pasyans avè yo pou mwen cheri m nan, silvouplè. Ebyen dakò, pa gen pwoblèm non, men rès diferans lan se kilè w ap ban mwen? Non, lè w vini m ap ba ou rès la. Lè w vini avèk moun yo m ap ba ou rès kòb la. M ap voye, m ap ba, m ap bay Sandley ba ou 10 000 pèso. Lè w vini avèk moun yo m ap ba ou 6 000 pèso a. Ebyen ok, ebyen pa gen pwoblèm non. Pase bòn jounen, m ap fè sa pou ou. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, mèsi. Sa k ap Wi, pastè. Antèn, w ap rive lwen, wi. Kèk jou m pa wè w, depi lè w te fin mennen misyon, ou pa janm pase nan zòn nan ankò? M pa prèske rete non, menn. Ou pa prete? Monchè. Dakò, fon ti chita anwo. Monchè, m pa prèske rete pase manman w rele m la. Ayiti m sot la, m gen de moun m pral dèyè yo la. Bon, epi m di, bon, m tou pase anvan m pase wè timoun bò lakay la, m pa tou pase la. Li te kite yon bagay nan men m pou ou. Ah, dakò. M pral wè. Dakò. Se la chalè. Fatig, anpil fatig nan bagay sa. Wè, mwen sa ye. Ok. Mèsi. Pa pwoblèm. Wi. Solid wi, baz. Ebyen, pa gen danje. Pran swen granmè pou mwen, papa. Monchè, pa pwoblèm. Bon bagay, bon. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, ok. Pase bòn jounen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Mèt ban m fè lòt. M pèdi son an wi. Mizik sa gen pwoblèm. Hey! Hey! Kiyès sa? Se kiyès wi? Belo! Ki plan pou? Ti Belo! Kote w ye la? Men m la wi! Kiyès? Avanse! Belo! Kiyès sa? Kiyès? Kiyès? Ti Belo! Avanse Ti Belo, nou nan yon kontra pi wo. Kòman l pran li? Kapile kote w. Kapile kote w. Oh, men nou la. Oh, la Ti Belo. Men nou la. Ki gèp, ki gèp. Ay manman, ay manmi, mezanmi, mezanmi. Gason. Oh, tonton Makak. Ah, monchè. Atansyon, monchè. Fè wout pou li, fè wout pou li. Ti Belo. Mezanmi, Ti Bè, Ti Bè, Ti Bè, mezanmi. Tanpri nèg bay love konsa. Li konn bay fanm anpil love wi. Wi, mezanmi. Rale kò w, rale, bay, w ap sal sitwayen an. Mezanmi, viv kòman w ye? Sa k mennen w la, sa k mennen w la, gason, vin, vin, vin. Nou al lakay nou. M vire bò isi, m vire lòt bò. Kounye a se yon vwazen ki rele Asefi ki di m se nan so nou ye wi. Nan so wi, nan so nou ye, depi avè nan so la. Asefi, Asefi. Asefi, Asefi. Vini, vini fon chita konpè. Pitit Nazarèt, pitit Nazarèt. Woy, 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 Ti Belo, Ti Belo, Ti Belo. Fè efò, fè efò, li bon, li bon, li bon. Sa k mennen w, sa k mennen w isi? Di. Nan vil la, nan pa gen tan. Bagay mwen pede tire pèp mwen nan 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 chak jou. Ap viv pa emosyon, pede kouri moute desann. Sa ke yo strès. Strès ap kapote w ale. Ok. Fò chita, fò chita. Depi maten n ap travay nan radyo. Betania, wi pitit fi w la. Sa l gen, li mouri? Non, non, mezanmi mouri, non. Sa Betania gen, pale m wi. Pale m rapid. Kalme, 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 kalme. On bon nouvèl yo voye m ba nou la. Bon nouvèl? Wi. Betania pitit fi w la. Men ou sou anpil. Ki rele mwen. Mezanmi. Nan bouk lan. Konnen m pa gen tan, m ap fè trafik, m ap fè aktivite. Non, m konnen, m konnen. M konnen vye nèg ap travay di. Bon, lè a fè m moute nan bouk lan, vin kote nou. Li di kisa pou m desann nan vil, paske y ap Sa n al fè nan vil? Bon, men m ap sekle vye jaden mwen, vye tèren mwen. M pral plante, m pral plante. Gade, gade, depi maten nou nan lari, gade, depi maten, lè sa e lè pou m ta repoze kò nou. Ale nou prale la wi. Li panse avèk nou. E tou peyi a, pa rapò ensekirite a tou. Kounye a li di konsa ke pou kò ka mèt fon ti repoze, li ka wè nou, paske li gen prèske 5 an li pa rantre. Ayiti pou l vin wè nou. Non, li pran anpil tan vre. Depi fè 5 an li pa wè papa l. Menm mwen pitan mwen, chak swa m ap fè move rèv. E kounye a m sot ap di pè Kandjo sa. Poze son non. Poze nou tonton nan makari. Poze yon bòn nouvèl tande. E pitan mwen fò kè m sansib. Pou nou desann nan vil, pou nou ale Sendomeng. Ki bò? A Sendomeng nan? Wi, Sendomeng, li voye chache nou pou nou al Sendomeng. Sendomeng, sa k Sendomeng? Yon lòt peyi ki tou pre Ayiti, ki pi mye ke Ayiti. E Sendomeng ou te di talè a, nou tande bagay. E sa mwen ta pale? Wi, wi, wi. Nan panyòl! Ah bon, wi, nan panyòl. Bon kou, nan bon kou. Nan panyòl! Pa bwè pou sou, pa bwè pou sou. Pa abitye. Pa bitasyon, pa bitasyon, pa bitasyon. M pa fè sa, wi. Nou menm nou sèvi, wi, ou pa wè dèyè w la. Nou sèvi. Sa e mèt jaden. Ah, men kanmenm, mwen. M pa fin bwè non, paske konnen doktè di m sa. Di m, di m sa Betania gen. Li pa bon mwen. Sa Betania. Li pa bon. Non, poze w. Wi, li a di konsa, pou nou desann nan vil, y ap voye yon boukong vin chache nou pou nou al Sendomeng. Boukong, y ap pral mete nou nan dife. Non, boukong lan sa vle di ke yon moun ki konn fè wout lan, ki mete nan machin. Ah, sa vle di y ap fè wout an Ayiti kounye a? Non. Ah. Ou nan makak, monchè, ou twò lwen. M pa lwen. Sa vle di egzanp yo wi. Boukong nan vle di nan lang panyòl lan. Sa vle di boukong. Sa vle di se yon nèg ki boukan. Non, se yon moun y ap voye vin chache nou ki pou fè wout la avè nou. Sa vle di pou n ale nan panyòl la. Nan panyòl. Kounye a ou pa pale kreyòl ankò non. Kisa w ap pale? Panyòl. Kòman yo di? Panyòl. Lè w di panyòl, pa konnen panyòl. Lè yo rele w di, y ap di w konsa, Benaka! An, vye kaka! Vye kaka! Non monchè! Vye kaka! Sa vle di sa son. Non monchè, kreyòl la son lang ki trè fasil wi. Soulye w sal, soulye w sal. Nan mòn nan mezanmi. E men nou pa manje depi maten frè. Non manje, manje. M pase lakay nou an, manje yo kite pou nou ban m moso la. Ou konnen moun lakay yo gen lizaj. Gen lizaj, yo gen lizaj. Eskize wi ti bèlò. Aswè a m pral dòmi san manje. Tonton nan makay, nou pa gen jou nou pa gen dat. Bon kanmenm, fò nou antre nan vil la touswit la, paske nan jou yo la, Sendomeng dwat. Nou pa kontan? Aje! Yo kite vye wou sa yo la atè a la. Vin salye frè w. Anben, dèyè la m prale kite w. E kò nou mete m pa tonbe. Ou ale kite m. M prale. Sa vle di, kilè m prale la? Demen si Dye vle ou jodi a? Bon, m pa konnen depi nou desann nan vil lan, sa vle di ke moun ke vin chache nou pou al nan pò la.